Bonswa tout moun, mwen se Alexandre e jodi a la mwen kontan antre lakay ou ak yon lòt videyo. Nan videyo jodi a mwen vin reponn yon kesyon e kesyon sa se sou 2 paspò sa yo ke m vin reponn li. Si w byen gade w ap wè mwen genyen 2 paspò nan men m, Sa a se paspò ayisyen an e sa a se paspò dominiken an. 2 paspò, mwen vin reponn yon kesyon sou 2 paspò sa yo. Nan videyo jodi a, ki kesyon nou genyen? Ebyen, kesyon an se sa, nan 2 paspò sa yo, kiyès ki pi pwisan? Sa a se kesyon ke m pral reponn pou nou nan videyo jodi a. Ant paspò dominiken an e paspò ayisyen an, kiyès nan yo ki pi pwisan? Sa se kesyon jodi a. Mwen te ka di l on lòt fason, pou w ka konprann mwen pi byen toujou, olye m di kiyès ki pi pwisan, mwen ta ka di ant paspò dominiken an e paspò ayisyen an, kiyès nan yo ki pèmèt ou vwayaje nan plis peyi san viza? Ant 2 paspò sa yo, kiyès nan yo ki pèmèt ou vwayaje nan plis peyi san viza? Nou konnen e lè n di pwisan, lè n ap pale de paspò, enben, nou vle di e kiyès ki pèmèt ou ale nan plis peyi san w pa bezwen viza? Kiyès ki pi pwisan? Vle di kiyès ki ka fè w ale nan plis peyi san w pa bezwen viza? Se kesyon sa mwen vin reponn. 2 paspò, kiyès nan yo ki pi pwisan? Ebyen, mwen pral reponn kesyon an e m ap ban nou egzanp tou pou nou ka wè, pou nou ka plis konprann toujou. Jan mwen di a, si ou pa vle di nan 2 paspò sa yo kiyès ki pi pwisan, ou ka di nan 2 paspò sa yo, kiyès ki ka pèmèt ou ale nan plis peyi san viza. Se menm bagay la w di la. Se swa ou itilize pwisan oubyen ou di kiyès ki ka pèmèt ou ale nan plis peyi san viza. Sa se kesyon an. Kounye a la, m p ap fè w pran anpil tan, m ap ba w repons lan. Rapid, rapid. Lè m fin ba w repons lan, m ap ba ou egzanp pou w ka konprann mwen. Ant 2 paspò sa yo, enben, paspò ki pi pwisan an, se paspò dominiken an. M ap di l yon lòt fason ankò, ant 2 paspò sa yo, paspò ki pèmèt ou ale nan plis peyi san viza, se paspò dominiken an. Paspò dominiken an, paspò ayisyen an. Kiyès nan yo 2 a ki pèmèt ou ale nan plis peyi san viza? Enben, se paspò dominiken an. Sa vle di, ant paspò ayisyen an e paspò dominiken an, kiyès nan yo ki pi pwisan? Se paspò dominiken an ki pi pwisan. Pandan m ap fè videyo sa a, fò m di nou, nou nan 2021, sa vle di, nan ane sa a la, paspò dominiken an, se li menm ki pi pwisan. Sa vle di, done sa yo, se done ki ka toujou chanje. Pa egzanp, sa ka rive apre 5 an, ou wè paspò ayisyen an, li vin pi pwisan ke paspò dominiken an. Sa ka rive apre 10 an, ou wè paspò ayisyen an vin pi pwisan ke paspò dominiken an. Sa ka rive tou, apre 2 zan, ou wè paspò dominiken an vin pi, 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 pi pwisan toujou ke paspò ayisyen an. Donk, se pou m di nou ke sa m ap di nou la a, pa vle di ke sa ap toujou rete konsa. Donk, sa ka rive done sa yo chanje. Paske tout tan yon peyi ap avanse, enben, se si ke paspò a, l ap vin pi pwisan. Donk, si peyi a tou l ap fè bak, se si ke paspò peyi a tou, l ap vin mwen pwisan. Mwen te di nou sa deja, lè m pale de pwisan, m te eksplike nou, sa vle di, paspò a, kiyès nan 2 sa yo ki pèmèt ou ale nan plis peyi san viza, enben, se paspò dominiken. Sa vle di, ak yon paspò dominiken, ou ka ale nan plis peyi san ou pa bezwen viza ke paspò ayisyen an. M pral ba w egzanp pou w ka plis konprann mwen toujou, twòp pale anpil. Pa egzanp, se egzanp m pral ba w nan tèt mwen la. Avèk paspò dominiken an, ou ka vizite Beliz san ou pa bezwen yon viza. Ak paspò ayisyen an, ou pa ka vizite Beliz san ou pa bezwen yon viza. Fò w gen yon viza pou w vizite Beliz. E a sa a, ou ka vizite Beliz san w pa gen viza. Avèk paspò dominiken an, ou ka vizite Gwatemala san viza. Ak paspò ayisyen an, ou bezwen yon viza pou vizite Gwatemala. Avèk paspò dominiken an, ou ka vizite Ondiras san viza. Ak paspò ayisyen an, ou bezwen yon viza pou vizite Ondiras. Avèk paspò dominiken an, ou ka vizite Salvadò san viza. A sa, avèk ayisyen an, ou bezwen viza pou vizite Salvadò. Ak paspò dominiken an, ou ka vizite Kolonbi san w pa bezwen viza. E avèk paspò ayisyen an, fò w gen yon viza pou vizite Kolonbi. Avèk paspò dominiken an, ou pa bezwen yon viza pou vizite Ekwatè. Ak paspò ayisyen an, ou bezwen yon viza pou vizite Ekwatè. Ak paspò dominiken an, eben, ou pa bezwen yon viza pou vizite Pewou. Ak paspò ayisyen an, ou bezwen yon viza pou vizite Pewou. Ak paspò dominiken an, ou pa bezwen yon viza pou vizite Paragwey. Ak paspò ayisyen an, ou bezwen yon viza pou vizite Paragwey. Avèk paspò dominiken an, ou pa bezwen viza pou vizite Brezil. Ak paspò ayisyen an, ou bezwen viza pou vizite Brezil. Avèk paspò dominiken an, ou pa bezwen viza pou vizite Larisi. Ak paspò ayisyen an, ou bezwen viza pou vizite Larisi. Avèk paspò dominiken an, ou pa bezwen yon viza pou vizite Katar. Ak paspò ayisyen an, ou bezwen yon viza pou vizite Katar. Avèk paspò dominiken an, ou pa bezwen viza pou vizite Jòji. Avèk paspò ayisyen an, ou bezwen viza pou vizite Jòji. Donk, ou ka wè, mwen t ap ba w egzanp pou w te ka plis konprann mwen toujou. Ak egzanp sa yo, ou gentan konprann ke paspò dominiken an pi pwisan ke paspò ayisyen an. Sa vle di, paspò dominiken an pèmèt ou ale nan plis peyi san viza. E mwen te fè videyo sa a jis pou m te ka reponn kesyon sa a. Anvan m ale, ant de paspò sa yo, paspò ayisyen an e paspò dominiken an, kiyès nan yo ki pi pwisan? Kiyès nan yo ki pèmèt ou ale nan plis peyi san viza? Enben, se paspò dominiken an ki pèmèt ou ale nan plis peyi san viza. Donk, paspò dominiken an pi pwisan ke paspò ayisyen an. M swete ke m pa ban nou twòp eksplikasyon. M panse sa te senp pou n konprann, men si w gen kesyon, ka toujou kite kesyon, paske, jan m di a, youn nan objektif mwen, se pataje tout enfòmasyon ke m genyen ansanm avè nou. Depi m gen yon enfòmasyon, m p ap kenbe l pou kò m, ebyen, m ap pataje l ansanm avè nou, ebyen, fò m ban nou l, m p ap kenbe l pou kò m. Kounye a la, ou konnen kiyès nan de paspò sa yo ki pi pwisan? Se paspò dominiken an pi pwisan, paske se li menm ki pèmèt ou ale nan plis peyi san viza. A paspò sa a, m t ap bliye, ou ka ale Japon san viza. Men a paspò ayisyen an, fò w bezwen yon viza pou w ale Japon. Donk, ou ka konprann. Se nan tèt mwen m ap ban nou ti detay sa yo. Donk, petèt, lè m ap fè videyo a, gen anpil lòt peyi ki pa vin nan tèt mwen. Men, si w gen kesyon, se si ke m ap kontan reponn kesyon yo pou ou. E pou moun k ap mande yo, paspò sa a, se pa pou mwen l ye, sa se paspò mennaj mwen. Paspò ayisyen an, se li k pou mwen. Donk, mwen jis te prete paspò sa a pou m ka fè videyo a. Men se pa pou mwen sa ye. E mwen se Alexandre Diné, m panse ak videyo sa a w ap konprann plis toujou. Enben, pa ezite poze kesyon yo, pa ezite abòne ak chèn nan. Enben, pou ankouraje m, ou gentan konnen, fò w abòne, fò w kite yon like. E lè w abòne, ou di m, monchè, m kontan travay w ap fè a, kenbe la. Enben, m ap mande w pou w abòne, m ap pote yon lòt videyo pou ou demen si Dye ve. Mwen se Alexandre Diné.